gwo pwoblèm nou genyen nan pa bò isi a, se yon pwoblèm sistèm dirigasyon, kanalizasyon, pou ke nou fasilite pwodiktè yo pwodui. Donk, sa pèmèt, pa rapò de pwoblèm sistèm dirigasyon oubyen kanalizasyon ke nou pa genyen an, pèmèt ke nou, nan zòn nan, gen yon pwoblèm apovisman kote moun yo vin vilnerab fas a sitiyasyon k ap poze, jaden pa ka pwodui, yo pa gen lòt rekou pou ke yo fè sa k rele kesyon lamanjay la. Nou oblije rafrechi memwa dirijan ki la yo pou konnen pwojè sa yo ki te reyalize avèk lajan trezò piblik lan, kidonk lajan malere malerèz nan taks yo, nou pa ka kite yo ap pèdi paske se prezidan Jovenel ki te fè yo. Palan de pwojè, nou vle pale sitou de priz ke nou ta pran sou rivyè Masak la, nan plèn Maribawo. Priz sa a ap pèmèt nou irige 3000 ekta de tè, k ap pèmèt nou reyalize 70 mil a 100 mil tòn diri, san konte bannann, mayi, manyòk, yanm, tout sa l ka fè ankò. Diri yo, moun nan ka fin plante diri an, paske l pa gen sistèm kanal, kanalizasyon pou l kapab awoze jaden an, epi lè yo gade, jaden an mouri. Tout sa k nan jaden an, tout mouri nèt. Diri mouri. Moun nan ka plante mayi an, mayi an mouri. Ou ka plante pwa a tou, pwa a mouri. Nou genyen 7500 ekta tè nan plèn nan. E lè nou pale plèn nan, nou pa mete Wo Maribawo, nou pa mete zòn Fò Libète ladan, Dima, Grad Salin, kote k ap pwodui diri yo, nou gade sèl plèn nan, nou sèl mache. Donk sa ap pouse nou konprann ke ki kantite.